Bonswa tout moun, kòman nou ye? Tout zanmi m yo, kòman nou ye? Kòman nou leve maten an? M panse nou tout byen gras a Dye. M panse ke nou pa pli mal. M vin ba nou yon ti konsèy, jis m toujou ba nou ti konsèy sa pou nou toujou lave men nou kont maladi kowonaviris la k ap fè ravaj, k ap ravaje lemond. M toujou di nou pou nou pwoteje tèt nou, lave men nou, epi pwoteje tèt nou, epi lave men nou, epi sèvi avèk mas, sèvi avèk mas, mas nan figi nou, sa yo rele kach nen an, e sèvi avè l, pa soti san kach nen, e pwoteje tèt nou, konprann, pwoteje tèt nou, pa soti san kach nen, epi toujou swiv tout prensip ijyèn yo pou nou pa atrape maladi, pou nou pa atrape maladi kowonaviris la, konprann? Pou nou pa atrape maladi kowonaviris, toujou swiv tout prensip yo. E se yon prensip k ap bon pou nou. Lè nou pwoteje tèt nou, li ede nou pa atrape maladi a. Paske nou wè maladi a kounye a li plis nan Amerik la. Nou wè se nan Amerik la li ye kounye a, l ap fè ravaj. Nou menm ki nan Amerik la, nou menm ki tout kote, patou dan lemond, pwoteje tèt nou. Lave men nou, pa soti san kach nen. Epi fè anpil pridans paske maladi a tèlman frajil. Maladi a frajil anpil paske li touye anpil moun. Lave men nou, pwoteje tèt nou pou nou pa enfekte kont maladi kowonaviris ki se yon maladi ki frajil anpil. Ki se yon maladi ki frajil anpil. Pa soti san kach nen, pwoteje tèt nou. Epi lave men nou. Konprann? La nou wè nou nan Kyota la, n ap montre w Kyota. La nou pral pase, nou pral pase bò stad Kyota. Nou konnen klèb Kyota li se San Luis. Konprann? E San Luis de Kyota, nou konnen klèb la deja, tout zanmi, tout moun ki nan Kyota. E tout moun ki Chili tou, m panse yo konnen klèb ki San Luis la. Konprann? Sa vle di, se yon fason pou m ka ba nou kèk ti konsèy sou afè maladi kowonaviris la. Fò m ba nou kèk ti enfòmasyon tou. N ap wè kote Chili leve maten avèk solèy, paske depi yè l t ap fè lapli. N ap wè kote maten an la, Chili leve avèk solèy li. Li fè yon bon ti solèy, men sa pa vle di ke si nou, sa pa vle di ke si nou gen pou nou mete bagay sou nou kont maladi a, kont fredi a pou nou pa mete l, paske fredi a, ou gen dwa wè kounye a la li fè fredi, kounye a pita li vin nan yon lòt bagay. Konprann? Sa vle di, se ti konsèy sa m te pote pou nou jodi a, pa soti nan san kach nen, epi lave men nou, epi toujou pwoteje tèt nou kont maladi kowonaviris la. N ap gade sa la k ap vin la, se, n ap gade sa la k ap vin la, se, n ap gade sa la, kote m prale la, n ap wè se stad la, stad San Luis. Kòm nèg la Ayiti yo te di yo fè 21 stad, nan 21 stad la, si l te pou wè sa, bon, m panse li t ap bon kanmenm. Men, kòm nèg yo ye nan tenten y ap pase nou, yo pa konn sa k rele stad. Nèg yo bat, nèg yo vwayaje tout kote, y ap pase nou nan betiz, y ap di nou wi, nou yo fè 21 stad. 21 stad. Bon, m panse nèg yo, yo menm ankò, yo fin di sa, yo wont. Yo wè sa yo di a, e nan betiz yo pase pèp la. Konprann? Yo wè sa yo di a, yo wè se nan betiz yo pase pèp la. Konprann? Yo wè sa. Konprann?